Aprè w fin gade videyo sa a, w al repwodui lakay ou, w ap retounen vin di m mèsi paske vizaj ou ap vin menm jan avèk yon timoun 16, 17, 18 lane. Nou konnen tout resèt ke m prezante yo se de resèt natirèl e engredyan yo, yo chaje avèk pwoteyin. Ann ale la pou zoranj. La mwen gen yon grenn zoranj nan men mwen, ok. Ou ka pran kèlkeswa kalite zoranj lan, gen plizyè kalite zoranj. Sa m ap fè, m ap bezwen po zoranj lan. Nou konnen zoranj lan deja li chaje avèk vitamin C e mineral. Lè w itilize po zoranj lan sou po w, li redui pli avèk tach ou ta gen sou po w oubyen nan vizaj ou. Sa m fè, m pran tout po zoranj lan, mwen mete li nan yon resipyan, nan yon chodyè, ok, paske li pral sou dife, ladann mwen ajoute yon kòp dlo, epi mwen mete l sou dife. M ap kite l sou dife a pandan anviwon 10 minit, yon fason pou l te kab byen bouyi. Imedyatman ke l fin bouyi, 10 minit gentan pase, m ap bezwen yon blendè oubyen ou ka pran yon miksè, sa ki a la men an, ok. Mwen vide tout nan blendè a, epi m pral kite l blende de 5 a 7 minit. Jiskaske zoranj lan a dlo a vin fon sèl, li vin ban m yon likid omojèn. Tousuit aprè, m ap koule l nan menm resipyan l t ap bouyi a, ok. M ap retire gwo ma yo ladan l. Èske nou wè l trè senp pou fè? Pa gen anyen de konplike jiskaprezan. Men, ban m di w, pandan w ap gade videyo a, ou abòne avèk paj Recette Plus deja? Ebyen, si w potko fè sa, degaje w abòne avèk paj la, paske w ap toujou rete konekte a chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo. Lè m fin pase l kounya, m ap bezwen amidon mayi, maizena, demi kiyè m vide. Avèk yon ti tak dlo jis pou m te ka dilye maizena a, ok. Lè m fin byen dilye li, m fin byen fonn li kounya, m ap pran e maizena, m ap vide li nan melanj mwen an. Èske nou wè jiskaprezan, pa gen anyen ki konplike. E m garanti w, lè w fin fè resèt sa a, depi sou yon semèn w ap gentan wè rezilta. E pa bliye po zoranj, li eklèsi moun tou. Se pa sèlman kawòt non, si w pa t konn sa, m di w sa jodi a. Po zoranj. Kounye a la, m ap mete l sou dife, ok. M ap kite li bouyi anviwon 3 a 4 minit, ok. Men, pandan tout tan li sou dife a, pa deplase non, pran san w, pran tan w pou w byen bwase l yon fason pou anba a li pa boule. Kounye a la, mwen fini, 3 4 minit gentan pase, kisa m fè, m ap bezwen yon bokal, de preferans ou ka mete l nan yon bokal an vitre, ok. Mwen mete l nan bokal la kounye a, epi ou ka konsève li jiska 7 jou nan refrijeratè. Gade, ou wè melanj sa a? Pase l nan vizaj ou, nan maten, nan aprèmidi, avan w al dòmi. W ap sezi wè rezilta. Se pa maji non! Men se yon resèt 100% natirèl k ap ede w a plik nan vizaj ou, maki nan vizaj ou e k ap ede w eklèsi po w toujou. Pa bliye pataje videyo a. Mèsi anpil, a yon pwochen videyo!